Manman, kòman w ye? Ah, m nan batay la, m nan batay depi 4 jou, men jodi a bagay yo pi konplike wi la. Jan m wè la, nèg yo tankou yo anvlope nou. Nou pa gen anpil minisyon, nou pa gen ase fizi, pa gen anpil nèg, pa gen efektif la. Nou fèmen, nou fèmen nan palè la, nèg yo ansèkle nou. La, n ap jwe tou pou latak. M pa konnen, e m pa konnen. N ap priye Bondye, n ap batay. E pou timoun yo, jere timoun yo. Ok, pran swen timoun yo. M pa konnen si se yon dènye mesaj m ka voye ba ou oubyen m pa konnen si m ap kapab ankò. Men, nou nan batay la, nou fèmen la anndan. Nou nan palè, nou fèmen la, n ap frape. E m pa ka jwenn papa m, ok, dakò. Sou lòt telefòn mwen an, m pa renmen pale, so m te oblije ap kouri monte poukisa paske li t ap dichaje ta on 1% pou m te ka vin pran telefòn sa. Mesye, n ap gade nan videyo sa sou lamen goch nou, lè n ap gade videyo a, n ap wè bagay la ekri TGI. E avan m eksplike sa l ye, M pral tou di nèg ki nan lapolis, kèlkeswa inite w ye a. Mesye si nou ka pwoteje tèt nou, pwoteje tèt nou. Paske on nèg ki posede on dwòn konsa, li enbatab. Lè m di w li enbatab lan, m pral eksplike w sa dwòn nan ka fè. Epi tou, m pral eksplike w tou poukisa dcpj nan mwens ke dezèdtan oubyen katrèdtan, sizèdtan, ta sipoze konn kiyès ki bòs Izo. Paske Izo fè on erè, li pa t sipoze poste videyo sa a. Tande sa m pral di nou an byen. Drone sa a li rele TGI 300. S on drone